Bonjou, bonswa. Ou menm k ap tande m, se Hakuna Matata, beatmaker pa w la. Jodi a nou vin avèk yon tutoriel pou ou, se kijan ou kapab enstale pak MIDI m yo, ki se pak son, pak kanaval, pak preset. Gen yon zanmi ki te fè yon kòmantè, ki te ekri nou, ki te mande nou kòman pou l fè lè m fin ba l pak MIDI an, pou l enstale l nan FL Studio a. Ok. Nou tou fè yon videyo trè brèf, nou p ap fè videyo a twò long. Kisa nou fè? Pa egzanp, pak sa, ki se pak MIDI Zouk ke m pral lage toutalè la. E lè w fin telechaje l nan Mega, l ap vini konsa. Epi w ap fè yon klik sou li, w ap fè ekstraye modpas la, se nan videyo a w ap gade yo, se konsa m toujou fè l, w ap jwenn modpas la pou dechifre l, l ap vin yon achiv konsa. Kounye a la, lè l fin ba w achiv sa, ou menm si w vle w ka kite l nan sou desktop la konsa, oubyen w ka al mete l nan dokiman kote w ta vle mete l la. Sa k enpòtan an se kòman w pral fè pou w fè l parèt nan FL Studio. Ou ale ouvè pwogram ou an. Lè w fin ouvè pwogram nan, gade byen, ou ale nan opsyon. Ou ale nan opsyon, ou desann nan katriyèm nan ki se File Setting. Ou wè li la, ou antre sou li. Kisa m di w fè? Premye bagay ou fè, ou ale nan opsyon, ou antre nan File Setting. Eskize m, m pa pale anglè twò byen. Lè w fin rive nan File Setting, l ap ouvè yon paj konsa. Kisa w pral fè kòm twazyèm bagay? Premye bagay la, ou antre nan opsyon. Dezyèm bagay la, ou antre nan File Setting. Twazyèm bagay la fè, ou ale nan pati folder. Ou ale, ou klike sou nenpòt ti bagay sa yo, men ki pa deja okipe. Sa se sa m gentan mete deja, ke pak pa m yo, mwen menm se yo m use tou. Ou pral klike nan youn ki vid, ou klike sou li. Kounye a la, li ba w kote pou fè rechèch kote pak la w te telechaje a. Men kòm se sou desktop la m te mete l, m ale sou desktop, ok. Mwen jwenn li ki se pak MIDI. M annik klike sou li, epi m bay ok. Tou natirèlman, w ap wè on efè gentan fèt nan bò sa. Sa vle di li gentan afiche. Nou pral chache la, n ap gade, li make MIDI Zouk. Pou m ouvè l, m annik klike sou li la. Ou wè la, m pa annafè avèk sa ankò menm. Depi m ouvè Fruity Loop mwen an, e depi Fruity Loop mwen an krak, e m ap jwenn tout bagay jan m te mete l la. M ap annik ouvè l, wè, sa se MIDI yo, sa se yon ti drum mwen bay gratis ladan, wè. Ok, espesyalman se pou preset la zanmi an te pale avè m. Pa egzanp, lè ou fin enstale preset la, jan m te di w nan demach yo, ou antre ladan. Kounye a la, ou ale nan miksè a. Sou son ou ta renmen met efè a. Pa egzanp, mwen pral mete yon pyano pou m ka fè yon eksplikasyon avè nou pi byen. Olye de yon pyano, ban m mete yon gita. Ok, nan pak mwen an, avan menm ou mete son yo, ou ta dwe toujou desann direktè wave. Li pi bon pou ou. Ok, lè m fin desann li, mwen rele l non enstriman m pral ba li a. Pa egzanp, mwen rele l gita. Ok, gita so, gita graji. Ok, gita graji. Baw. Ok, gita graji. Mwen renmen chanje koulè l paske mwen fè bagay mwen sòti bèl. Ok. Fini m fini, m fin fè sa, m rele l gita graje, m antre sou li, epi mwen ale nan pak son ke m te telechaje a. M prale nan pak son kanaval, si w pa genyen l al telechaje l. Mwen prale nan gita, gita kreyòl. Epi m ap chache gita graje. Gita graje a, m annik pran l, m leve l, m mete l la. Dezyèm bagay m fè lè m fin mete l la, m ale nan pati reverb la pou ton son an pa sonnen twò sèk, wè. M mete yon ti reverb. Ok, mete l la tou. Reverb ankò. Ok, kounye a la, konsa son m nan p ap sòti twò sèk. M aktive 4 sa yo. Ok. Lè m fini, sa m fè pou m ka mete preset la? Kounye a, mwen pran sa, mwen kite ti bagay jòn sa sou li, m ale nan miksè a. Ok, kote m ta renmen li a, m annik ale, pa egzanp, m ta renmen mete l nan chanèl 3, m mete vè la sou li tou, wè la, tou lè 2 yo kwoche, epi m ale m fè kontwòl L la. Ou wè li moute a tout non l avèk tout koulè a. Ok, kounye a la, m pral mete yon patenn nan gita graje nan MIDI pack Zouk la pou m ka fè yon egzanp ansanm avèk ou. Ok. Kisa m fè? Mwen antre ladan l, mwen ale nan ti flèch sak la ki anlè, ban m fè l pi piti pou w ka wè pi byen. Ok. Lè m fin antre, ban m refè l ankò. M antre nan gita graje, piano roll. Li vin konsa. Pou m ka fè MIDI an desann, m ale la, epi m antre nan file, epi m di enpòte. Nan pak MIDI mwen te telechaje a ki te sou desktop la, mwen pral antre ladan MIDI Zouk. Nan MIDI Zouk la, m antre nan MIDI son yo gratis. Epi mwen pral chache gita graje. Ok, men la l make gita graje, m seleksyone l epi m bay open. La, pattern mwen an tou moute. Si m vle m ka chanje akò yo, men nan stil yo jwe yon bon gita graje zouk, selon mwen menm, se sa mwen toujou fè. Ann tande. Wè l? Kòm mwen te deja di nou nan videyo pase a, mwen pral mete yon efè gita ki vrèman gen ti amoni ladan. Ok, pa egzanp, efè sa. N ap leve l, wè m annik kenbe l avèk yon klik. Yon klik goch, epi m depoze l. La, li gentan ladan. Nou pral tande san li menm e ak li menm. N ap etèn li. Ok. Kounye a la, nou pral tande l a li menm. Ok, m panse se tout sa m te gen pou m di nou. E sou afè kòman pou ouvè fichye yo. E m panse a la pwochèn mezanmi. Si ou renmen sa wa like, ou fè kòmantè, wa abòne. Konsa n ap toujou travay pou n pote bon enfòmasyon pou ou. Merci, à la prochaine.